Hello les filles. Jis avan ke nou kòmanse, nou di w mèsi a ou menm ki te patisipe. E pa bliye ou te pwomèt nou ke w ap rete fidèl, w ap motive e w ap pasyan nan sa. Donk, mèsi pou patisipasyon w. Epi, ann kòmanse. Premye sa nou te di w, nou te di w ke chak jou asire w ke ou bwè 8 tas dlo ou di mwens ki se demi galon dlo. Donk pi piti, ou dwe bwè demi galon dlo pandan challenge lan. Nou konnen dlo kenbe nou idrate e yon cheve ki an sante li kòmanse pa anndan. Ok? Li kòmanse anndan, se pa deyò. Donk deyò a tou, ou kapab toujou fè efò, men yon cheve ki an sante li kòmanse pa anndan. Dezyèm sa ke nou te di, w ap bay po tèt ou masaj, po tèt ou masaj pou pi piti 3 fwa nan semèn nan. Donk nou di w sa, se paske masaj li menm li fasilite sikilasyon san an nan po tèt la, e li rann folikil yo djanm e li anpeche cheve a kase pandan cheve a ap grandi. Donk pou w bay cheve w masaj, nou te di w w ap bezwen 2 lwil. Lwil maskriti li vrèman enpòtan nan tout lwil sa yo. Lwil maskriti li vrèman ankouraje cheve grandi, men pwoblèm ki genyen lwil maskriti li se yon lwil ki pwès, li pa vrèman penetre nan folikil cheve yo. Se sa k fè nou di w w ap bezwen yon lòt lwil ki plizoumwen lejè pou w kapab melanje l avèk lwil maskriti an, pou w kapab penetre pou w itilize pou w bay cheve w masaj. Men nou te di w ou kapab itilize lwil doliv oubyen lwil kokoye. 2 lwil sa yo, yo menm, yo penetre nan folikil cheve a. Nou di w sa tou, si ou genyen lòt lwil ke ou vle itilize, kòmsi ou konnen kòm gen moun ki genyen lwil kanèl, lwil, lòt lwil, eksetera. Donk ou kapab toujou itilize yo. Men nou sèlman te ba ou yon egzanp ke lwil ki penetre avèk lwil ki pa penetre e ki bon, ki kapab ede w pou cheve a grandi. Donk si ou gen plis lwil, ou kapab toujou itilize yo. E twazyèm pwen nou te di w, se w ap lave cheve w chak 2 semèn. E si ou remake cheve w twò sal, ou di mwens y ap grate w, ou pa ka tann 2 semèn nan pou lave l, ou kapab lave cheve w sou yon semèn, sou 8 jou. Donk, kisa w ap fè? W ap sèlman lave yo avèk rens e answit, nan lòt semèn nan, ou lave yo avèk chanpou. Ok, katriyèm pwen nou ki se, w ap fè bendwil avèk swen prensipal nou ki se jenjanm. Ou pa bezwen anpil jenjanm. Ou konprann? Donk, si ou se yon moun ki gen po tèt sansib, menm jan avèk mwen, yon ti mòso jenjanm, bon sa menm twòp menm, ou konprann? Ou kapab pran yon ti mòso jenjanm, ou dilye l avèk dlo, ou di mwens ou graje l, apre sa ou fè ti dilye l avèk dlo a, oubyen ou pran l, ou blende li, ou mete ti dlo, ou blende li. Apre sa, si ou vle, ou ka ajoute lwil doliv avèk lwil kokoye ansanm, epi ou mete yo nan vaporizatè, epi tou ou flite, ou aksantye w sou rasin cheve a, e apre sa, ou flite l tou sou tout kò cheve a, e answit ou kite, pandan ou fè sa, ou fin fè sa, ou mase cheve, ou mase rasin po tèt la, e apre ou mete yon kapichon, ou kite l fè pou pi piti 40 minit. Si ou vle, ou kab fè 1 èdtan, ou di mwens 2 zèdtan, men sa depann de ou. Ou di mwens tou, ou kapab fin pran jenjanm nan, ou fin blende l, ou pran ji an, ou flite l nan rasin cheve w, apre sa nan tout longè cheve an. Apre sa, ou sèlman pran lwil ou tou, ou pran lwil la, apre sa ou pase sou tout rasin cheve w avèk nan tout longè cheve a tou. Epi ou mete kapichon, ou fè 40 minit pou pi piti, apre sa ou rense cheve w. Lè w fin fè 40 minit pou pi piti, ou di mwens tan ke ou vle a, ou rense cheve w, epi ou pwosede avèk chanpou. Donk, lè w ap pase chanpou, w ap konsantre nan po tèt ou. Chanpou se pou po tèt sa ye. E pandan w ap lave avèk chanpou an tou, fè si ke ou bay cheve ou, ou bay po tèt ou masaj pou kapab toujou aktive cheve pouse. Ok. Aprè ke ou fin fè chanpou epi ou rense cheve w, kisa w ap fè? Ou pral itilize rens. Epi pandan ou gen rens nan cheve w, se moman sa tou pou w kapab demele cheve w. Pou evite yo kase mwens. Lè w fin lave cheve w, olye ou itilize yon sèvyèt, kòmsi yon sèvyèt, itilize yon twal mayo, jis pou evite sèvyèt la twò di avèk cheve w. Sizyèm pwen nou ki se, eseye kwafi ki pwotektiv yo. Tankou ou kapab fè de dwèt, ti très, kwochè, ti kouri, elatriye, chou, ou dimwens, jan ke ou vle a. Men asire w ke jan ou penyen an, lè w pral bay cheve w masaj, ou gen aksè avèk po tèt ou. Setyèm pwen nou ki nou te di w ke lè w pral dòmi, eseye mete yon bone nan tèt ou, ou dimwens yon mouchwa ki fèt an saten. Si ou pa alèz pou dòmi avèk cheve w mare, kisa w ka fè? Ou kapab pran yon mouchwa ou mete sou sak zòrye ou, answit ou dòmi. Dènye pwen an, m kwè ki se kenbe cheve w idrate. Pou cheve a idrate, ou pa bezwen twòp bagay. Premye bagay ou bezwen se dlo, answit yon bagay pou sele idratasyon an ki kapab lwil ou dimwens yon bè ke ou itilize. Donk kijan w ap fè sa? Si ou gen yon losyon tou, ou kapab itilize l, men fè si ke losyon sa li menm, premye engredyan l li gen dlo ladan l. Premye engredyan an se dlo li ye. Donk kisa w ap fè? W ap sèlman pran vaporizatè ou mete dlo ladan l, answit ou flite nan cheve a, ou flite, pa mouye tranp. Apre sa, ou pran lwil ou, ou pase nan men ou, ou sele nan, ou sele idratasyon an nan cheve a. Ou dimwens ou pran bè a tou, ou fè menm bagay la. E si ou vle tou, ou gen yon krèm ki idratan, ou kapab flite dlo a nan cheve ou. Answit ou pran krèm ou, ou itilize tou. E apre sa, ou pran lwil la, ou dimwens bè la, ou pase nan men ou tou, epi ou sele idratasyon. M panse se tout sa ke nou genyen pou nou te di w. M ta renmen ke nou vrèman eksite menm jan avèk mwen, ni mwen menm, ni Wissy, nou vrèman eksite pou challenge lan e ke nou pa ka tann pou nou wè kòman cheve nou ap pwogrese avèk ti swen sa ke nou pral bay cheve nou. Epi, kisa ankò nou te di w? Nou te di w ke kòman pou te kapab pran longè cheve w, si ou pa gen santimèt, se pa yon pwoblèm. Tankou mwen menm, mwen pa gen santimèt, donk se konsa ke mwen pral pran longè cheve m. W ap sèlman pran yon pati nan cheve ou, epi ou kòmsi lonje li. Ou wè sa m di w la, ou pran yon pati nan cheve w, ou lonje li nan konsa, epi ou pran sou kote tou, ou fè menm bagay, epi ou pran dèyè tou, ou fè menm bagay. Donk pou w kapab konnen kòman li menm cheve a, ki pwogrè ou fè lòske challenge lan fini. M kwè n ap kòmanse premye fevriye. Li pa oblije ke ou lave cheve w nan premye fevriye a, men sèlman kòmsi challenge lan li menm l ap kòmanse premye fevriye e l ap fini 30 avril. Pa bliye ou te pwomèt nou tou ke w ap patisipe. Mèsi a tout moun ki patisipe. Nou swete w yon bon challenge e nou pral enjoy nou ansanm. Mèsi, bye bye.